Ki sitwayen sa a k ap pale konsa? Li entitile Mariage de la ville de ponctuation. E se Mariage de la ville de ponctuation. Mademoiselle Virgule était la fiancée de Monsieur Poinçon, alors un grand personnage de la ville de ponctuation. Un jour, celle-là ayant aperçu celui-ci en train de causer avec mademoiselle Célie, la fiancée de Monsieur Poinçon, elle fut mécontente et résolut de sermonner l'imprudence d'un accent aigu. Arrivée chez elle, comme la chaleur était intense et des vapeurs presque invisibles se dégageaient d'elle, elle ordonna à son domestique en lui montrant la fenêtre et ouvrez les guillemets. Puis, se ravisant un instant, elle ordonna de fermer les guillemets. Et quand son fiancé arriva, elle lui dit en fermant les deux points, Hier, je vous ai vu en train de causer avec une personne que je hais beaucoup. Et pour exprimer l'imprudence d'un accent aigu, je ne souffre ni de point d'interrogation, ni de point de suspension. Et ne froncez pas vos sourcils en accent circonflexe. Le malheureux répondit d'un accent grave, Tracez un trait sur votre jalousie et vous verrez qu'entre nous, il n'y aura point de suspension. Ils se réconcilièrent et s'aimèrent, et l'on peut voir entre les parenthèses le mariage de point et de virgule. Ceci est vrai, car j'ai vu pêcher l'autre jour un petit point à la ligne. Pral gen zen nan vil la. Mezanmi, frè m, ban m fon chita, e jèn gason yo mèt apiye yo la. Mwen pa pale a Zanya, m vin pale a tout gang yo. Kim pès, bounda pès, nou di nou menm, pèp Solino a pap kouri e n ap kanpe pou n goumen avè yo le ou la fason. Gang yo se yon ekip avadra k pa koute anpil kòb ki koute 280 dola. Ou pran yon babekyou pou 600 goud. Ou al Maryani ou pran yon ti bout ba pou 10 dola ki fè 130 dola. Nan menm babekyou w ap pran 30 dola zo, manje zo, w ap pete zo, w ap pete jelasi zo, fè 160 dola. W ap achte 20 dola bòy, ou tou manje bougòy, ki fè 180 dola, 4 ti bokit dlo lapli a 25 goud. Nou fin ak kaka k rele ti lapli a. Sa gen dan bò 1000 goud, 20 dola makaran, ale Kanaran, koupe te Jeff Kanaran. Fè 220, on bwèt tèt Alaska pou 15 dola, nou fin ak tèt Krisla. A gen dan fè 235, on siklòn 25 dola, n al nan Chalòm, nou kraze tèt Vitelòm. A fè 260, Lanmò 100 jou pa 1 jou. Li la lendi, li gen dwa pa la madi, li koute 10 dola, fè 270. Nan menm jou a, n ap pran pou 10 dola, voye bay chen an, fè 280. Se m di plan A, n ap di asasinen nèg Bèlè, Babekyou, Izo. Plan B a, n ap di boule Babekyou, boukannen Lanmò 100 jou, bwa kale nan mouda w. Plan C a, n ap di koupe tèt Ti Lapli. E plan D a, n ap di dechouke Vitelòm, devore yo, debraze yo, demantle yo. Lavwa di pèp Solino, di pèp Kanapevè, di pèp Kafoufèy, se lavwa de Dye. Ebyen, lavwa di gang, Babekyou Koni Leblan, a tout Izo Koni Leblan, Ti Lapli Koni Leblan, ebyen, se lavwa de Satan, ebyen, se anba pye nou n ap pile yo. Plan B a, li pa di bon fèt, li pa di bonjou, li pa di bonswa. Li boukannen, boule, bwa kale nan mouda tout sanginè ki enpoze popilasyon an viv. Mèsi. Sa se mesaj ou te gen pou yo. Klè. Men e si yo wè w, ou pa ko pè yo? Ou wè m ki sa? Moun ki pè, moun k al legliz katolik ki wè pè, ki wè mè. Dayè m pa manje pwason pèpè, m pa sot Pòdepè. Menm lè m gen dyare, m pa met daypè. Koulangiyèt manman tout nèg sa yo. Rèd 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 mèt la. Rèd rèd rèd.